Kase chenn nan, kase chenn nan. Wi, frè m ak sè m yo, tande sa m ap di nou, Bondye k te la yè a, se li k la jodi a. Sou envitasyon pastè Rossiny Deronette, nan okazyon anivèsè de nesans li, kote l ap met sou pye 3 jou de louwanj e dadorasyon. 3 jou de louwanj sa a, ou jwenn tèm ni, se nan 2 Korentyen 5, vèsè 17: Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Predikatè k ap preche 3 jou de louwanj sa a, l ap sot dirèkteman nan lakou Florida. Se evanjelis Adiel Aristide. Ki moun evanjelis Adiel Aristide ye? Yon ansyen bòkò, yon ansyen baka, yon ansyen malfetè. Si w tande kote ansyen bòkò sa ap temwanye, sa ap fè w avanse vin pi prè Bondye. Li di w lè l rankontre avèk pwotestan levanjil k ap betize anndan legliz, li sitèlman manje yo, kè l plen. Men lè l rankontre avèk kretyen tout bon vre k ap sèvi Bondye, ha papa, kanpe la s on lòt nivo. Pa bliye, 3 jou de louwanj sa a, l ap kòmanse mèkredi 5 mas, jedi 6 mas, vandredi 7 mas. Bagay la pral gate nèt. Vin louwe, adore, bay Bondye glwa ansanm avè l pou sa Bondye fè pou li. Randevou a kase a 7 è tapan. Se nan gwo legliz Kwazad ki sitiye nan 381 Utica Avenue, nan kònè Cowan Street lan. Pou tout enfòmasyon, rele pastè Rossiny Deronette nan 646 294 24 24. Ha papa! Kanta pou mechan yo, Bondye deja pran kontwòl yo wi. Debloke mwen, debloke mwen. Alelouya!